Bonjou kou bonswa pou nou tout. Non pa m se Noémie Tyson, Tyson Tube. Jodi a nou vin pale w de Fanm a la gita. Yon dam k ap fè anpil hit sou nèt la. Kote ke li t ap fè yon live, li t ap chante yon mizik kanaval Roody Roodboy. Live sa te fè anpil pale anpil sou dam sa. Kote anpil moun fè kòmantè anba live la, di ke dam lan pa yon bon levanjil vrèman, se yon moun ki jis bezwen fè hit, li kreye yon fason pou li fè hit. Mwen pral kite nou al gade videyo a pou nou ka plis konprann. Eya papa, eya papa. Fòk ou louwe li. Louwe Letènèl. E men anlè pou Letènèl. Nan kòmantè, kèk fan te reyaji. E Fanm a la gita fè konnen se yon bèl tèks kanaval, li vrèman apresye l anpil. M pral kite nou al gade kòmantè yo pou n plis konprann. Daprè kòmantè Fanm a la gita, li fè konnen mizik sa vle di anpil bagay pou li. Gen yon lòt moun ki di, gen anpil lòt mizik evanjelik ke w te ka ap danse, pran plezi w ladan. Poukisa se pa Roody a ou chwazi? Gen lòt moun ki fè konnen ke se atansyon moun ap chèche yon fason pou l fè hit. Gen lòt moun ki di, èske tèt li byen? Di m kisa w panse de Fanm a la gita. Èske pa gen anpil lòt mizik evanjelik ke l te ka pran plezi l danse ladan? Mwen menm rekonèt ke kanaval Roody sa se yon bèl kanaval, yon bèl tèks ke tout Ayisyen dwe renmen, ki gen anpil verite ladan. Di m nan kòmantè sa w panse de Fanm a la gita. Èske daprè ou li se yon vrè kretyen oubyen se yon moun vrèman jan yo di nan kòmantè a k ap chèche hit? Pa bliye abòne a chanèl la epi like.